pèsòn ki di w konsa ke Ayiti pa ka libere. Yon moun pa ka chanje Ayiti. Yon sèl moun pa ka chanje Ayiti. Men ansanm nou ka chanje Ayiti. Chak batay yon Ayisyen ap mennen, toujou gon bagay ki vin pote yon distraksyon ki detwi batay la. Men fwa sa, fò nou batay pou nou pa janm lage batay la. Menm si gon mizik k ap mennen, menm si gon videyo k ap mennen, menm si gon zen, nou pa dwe lache batay la. Benz Official, Gade de pal, yo gon sèl jèn gason yo rele Gen-Z, li kanpe pou kò l, yo derasinen yon sistèm. Ayisyen, kale je nou, se nou ki moutre anpil peyi kòman pou yo pran libète. Nou se fòs, nou se pwisans, nou kapab chanje Ayiti, ansanm nou fò. Lajenès, enben kanpe, w ap gen tan pou fè videyo. W ap gen tan pou kale swag, w ap gen tan pou fè drip. An nou met ansanm pou nou chanje peyi a. An nou met ansanm pou nou leve Ayiti nan sa l ye a. W ap gen tan pou danse, w ap gen tan pou selebre. An nou mete men nan pat la pou nou di sa fòk li sispann. Nou bezwen lopital, nou bezwen bon lekòl, nou bezwen Ayiti tou nèf. Nou ka chanje sa.